Hello guys, byenvini ankò nan videyo jodi a. Videyo sa se yon vlog ke mwen pote pou nou. Jodi a mwen sou katriyèm jou kwazyè la. La mwen fèt leve, mwen fin benyen, mwen mete wòb sa sou mwen, epi m ap mennen nou avèk mwen pou nou al pase yon jounen avèk mwen. M ap montre nou tout sa mwen fè sou bato a. La mwen apèn reveye jan ke m di nou an, mwen ap pran yon kafe, mwen, sa se kafe a ke nou wè la, mwen tou senpleman ap montre nou vi a tou senpleman le maten, kòman ke li ye lè solèy la apèn apèn ap leve, kòman li ye. E answit m ap desann avèk nou, kòmsa n ap pou wè tout sa mwen fè pandan jounen an. Tout sa mwen fè m ap montre nou, dakò? Paske n ap fè tout jounen an nèt, nou p ap desann, nou p ap prale lòt kote, anyen ditou, dakò? La mwen fin pran premye kafe a, mwen fin montre nou vi. Mentnan, mwen desann, mwen al pran yon kwasan. Pou m pran kwasan, m ap peye pou li. Sa se peye m ap peye la. Mwen tou pran pwofite pou m pran yon boutèy dlo, yon kwasan e yon kafe. Mwen pran yon lòt dezyèm kafe ankò. Ok, bon, m pa pran tout kafe sa. Nòmalman, lè m lakay mwen, m pa pran tout kafe sa. Lè m leve maten, m pran yon kafe, se bon. Men bon, kòm maten an m te leve trè to, m pran yon ti kafe tou piti, e la m desann anba, m pran yon lòt kafe, ok? Men m p ap fè tout jounen ap bwè kafe kanmenm, dakò? Ok, la mentnan mwen fin peye, e answit mwen pral pase lòt bò pou m al rekipere kafe a, e aprè mwen pral avanse pou m al tcheke yon kote pou m chita pou m kapab manje kwasan avèk kafe a, e answit m ap mennen nou nan aktivite, kòmsa n ap wè tout sa ke mwen fè, paske nou, jodi a nou sou katriyèm jou, nou p ap desann, nou p ap desann bato a, se 5 jou, ok, kwazyè la, se yon kwazyè de 5 jou. Jodi a nou p ap desann paske demen n ap rantre. Vin fè ke m ap montre nou tout sa ke mwen fè, tou senpleman, ok. Donk la, mwen gentan manje, mwen gentan manje, nou tou senpleman pral tcheke aktivite pou nou fè, paske nou gen yon jounen konplè devan nou. La nou sot pase plizyè kote, mwen pa montre nou tout kote nou pase yo, paske videyo a l ap two long, m ba nou yon ti apèsi de chak sa nou fè, m ba nou yon ti apèsi pou m montre nou, ok. La nou te swaf, ou konnen, apre aktivite, nou bezwen rafrechi nou, la nou te al pran yon koktèl, m sonje, m pa sonje non koktèl la, sinon m t ap mete l pou nou, men m panse ke l rele Bahamama, m pa sonje, men gen youn ladan yo, nan tout koktèl m pran yo, gen youn ki te rele Bahamama, li te vrèman bon. M panse ke sa, m panse ke se sa, men m pa sur, ok. Tout koktèl sa yo, nou peye pou yo, yo pa enkli nan package la. Yo te vrèman bon. Tout koktèl mwen pran sou bato a, yo te vrèman bon. E tout sa yo, yo tout gen alkòl ladan yo. E jan ke m di nou nan lòt videyo, m di nan tout videyo m yo, ke tout koktèl, tout alkòl ke nou pran pandan ke nou sou bato a, nou peye pou tout. Dakò? Depi se alkòl, w ap peye pou yo. Dakò? E la se bon, nou fin pran koktèl la, nou rantre. M pral prepare m kòmsa pou nou ka ale o restoran. Jounen an pase sanse fini, nou te fè anpil bagay pou jounen an. Jounen an pase rapid. Lè ke w p ap fè anyen, kòmsi w pa wè jounen an pase. Men otomatikman w ap fè yon bagay, w ap fè aktivite, jounen an pase anpil. Jounen an pase rapid nan men w. Ok, la n rantre, e m te al rafrechi m un petit peu, answit mwen prale repoze m paske mwen fatige, m te gen somèy. Li te nan 4 è, 5 è. E nan aswè, nou prale nan dine. Donk, kòm m wè m te gen yon ti tan devan, m wè m fatige, dòmi nan zye m, epi m di ban m al repoze m pou m fè yon ti dòmi. E answit, lè m leve, e pou m ka prepare nou, kòmsa pou n ka al nan restoran. M ap mennen nou nan restoran avè m, paske m di nou, tout sa mwen fè pandan jounen an, nou wè kòman m ap baye. Mwen vrèman fatige. M fatige, dòmi nan zye m, ou pa vrèman dòmi. Jan pou w pa dòmi, jan pou w ta dòmi, ou pa dòmi. E ou leve bonè, ou rantre ta, donk, ou fatige, ou mache, ou mache, ou mache, ou mache, m pa menm bezwen di nou, ok? Donk, m al repoze m, m ap pran nou aprè. Sa k vin pase, mwen te al repoze mwen, finalman, mwen pa dòmi. M wè m pa ka dòmi, la nou leve, nou n ale nan yon magazen, sou bato a ankò. Jan ke m di nou an, tout sa m ap montre nou la, tout se sou bato a ke yo ye. Dakò? Paske se an kwazyè mwen ye. Tout sa m ap montre nou la, tout se sou bato a. Donk, n ale nan shop sa, n al achte bonbon. Tout sa k nan shop sa, se bonbon sèlman, bagay dous, bagay dous sèlman ki genyen. Donk, nou vin shopping bonbon e aprè n ap rantre. Lè nou te fin achte bonbon yo, pa t gen tan ankò. Paske jan ke m di nou an, tan se file l ap file nan men w. Lè ke w p ap fè anyen, ou pa wè tan pase. Men otomatikman ou gen yon bagay w ap fè, tan e file l ap file nan men w, li pa rete. E fò nou te rantre pou n te al prepare nou, pou n te al manje a 7h30. E fò w rive a lè. Si w rive yon 10, 20 minit an reta, yo, ou p ap ka rantre nan restoran ankò. Ok? La nou gentan rantre, benyen, nou wè, mwen gentan abiye mwen, nou gentan rantre, nou gentan rive nan restoran. Se kòmsa mwen te abiye, epi mwen te rale, mwen rale cheve yo, m fè yon chou avèk yo. Epi m fè mekòp mwen, epi boum boum, se bon, m te gentan prèt pou m pati, ok. La nou gentan rive nan restoran, sa se pla sa yo ke m te kòmande. E aprè restoran, m ap mennen nou avèk mwen pou nou ale nan klèb. Se vre nan lòt videyo, si w gade videyo m yo, a chak fwa m di nou m ap mennen nou nan klèb, lè m pral nan klèb, m ap montre nou, m ap montre nou. A chak fwa, nou pa t janm ale, ok. La, sèt fwa si, lè la nou fin manje nan restoran, n ap desann, nou wè m ap fè dousman, paske m tou senpleman pa vle tonbe. Paske atè a glise, e si m glise m tonbe, y ap ri m. Vin fè ke mwen tou senpleman ap fè dousman, m ap desann, paske nou te pran eskalye. Eskalye sa nou wè dèyè m nan, se li menm mwen t ap desann, jis pou m pa tonbe, paske m te avèk, nou tout te al avèk talon. E la, aprè restoran, nou deside ale wè yon spektak. Sa se spektak sa nou te al wè. Li te yon ti jan long, men nou pa t rete. Nou pa t rete e m pa t pran tout sa k t ap pase yo paske, ankò yon fwa, pou videyo a pa long. Paske si videyo a long, m konnen w p ap gade videyo a, dakò? Donk, m pran yon ti pati pou nou, pou m montre nou kisa k te genyen. E aprè, nou te rantre, n al chanje nou, n al mete lòt rad sou nou. E answit, pou nou te kapab ale nan klèb. Sa se klèb la anlè a la ke nou prale. Nou wè kòman bato a ye leswa, vrèman bèl. E pa gen anpil moun paske tout moun nan aktivite. Se sa fè ke pa gen, nou pa wè anpil moun deyò a. E la nou al nan klèb la, n ap fè yon ti rete. Te gen diferan klèb. Nou te ale nan 2. M kwè nou te ale nan 2, tou 2 te fèmen. Nou pa t ka rantre. Yo pa t ouvri. Epi la nou te deside pou nou ale la. Sa se nan klèb la ke nou ye la. Nou wè tout moun ap amize yo etou. Men bon, mizik yo pa two, nou pa t renmen mizik yo. Bon, nou fè yon ti rete kanmenm e answit nou te rantre. Bon, se la m ap mete fen avèk videyo a. M swete ke nou te renmen l, m swete nou te enjoy li. Mèsi lefèt ke w pran tan w pou gade videyo a. Mèsi a tout moun ki deja abòne. Si w pako fè sa, envitasyon espesyal pou ou abòne, renmen videyo a. A byento pou yon lòt videyo. Bizou!